They would kill this. Yeah. Depi yo fin tiye l la, epi yo di konsa, e sòlda 400 mawozo. E kòmsi on nèg, on grenn nèg a zam pa pral nan yon zòn pou kò l. Èske w konprann? Men yo pran moun nan, yo pa jwenn anyen nan men l, ou gen dwa wè moun nan ap pase yo tiye l. Kòmsi wout la ou wè t paralize konsa, se yon wout machin ap pase sou li chak jou. E moun Fonparizyen t fè konnen yo p ap pase la, yo p ap desann, yo p ap fè wout la, pase pou yo, yo konnen kòmsi m annafè avè yo. Non, m pa annafè a moun Fonparizyen. Si m te annafè a moun Fonparizyen, m t ap atake yo nan fyèf yo. He said he has no problem with people from Parisien, and if he did, they would have already attacked him. But he said, like, people from his area, just with, not people with guns, just regular citizens would come through here, and these people here would kill them and cause them all kinds of problems and grief. Just like the PNH, the Haitian National Police, do to guys like where Jimmy's from, in that same sense. But the big issue were, because I'm a negotiator. Yeah. And Victor konn negosye, li konn ki jan Gaza, pou Israel avèk Gaza ap goumen, les Palestiniens yo, misye konn al travay lòt bò, li travay an Irak, e tout peyi nan Syria. Yeah, Syria, tout peyi sa yo. Misye gran chèf. M pral di w, menm jan nou ka fè ti pale sa avè m la, m eseye konprann nou. E kòmsi yo toujou mete nan tèt yo, nou menm y ap rele gang nan, n pa gen moral. M pral di w, w ap wè la, w ap wè eta Gantye, w ap wè Gantye lèd. Ou konprann? Mwen menm li fè m mal. Paske yon zòn grandon l ye. E sou la, nan eta Gantye vin tonbe jodi a, li pa ta dwe tonbe nan eta sa. He said how Ganthier is a nice place, nice city. He said it gives him no pleasure to see this. Right. He said now it's turned ugly, and that doesn't do him any good. He doesn't like seeing this place. Right. Men kòmsi, ki rann Gantye vin tonbe nan sa l tonbe jodi a, kòmsi pèp, lamwatye ladan yo ki t ap viv nan Gantye a, kòmsi kote yo te ye nan Gantye a la, yo te panse yo te nan yon mond pou kò yo. He said when they lived here, it was like they were in their own world. Yeah. Just kind of doing whatever they wanted. E m swete tout moun Gantye retounen. He said he hopes everybody in Ganthier comes back home to their homes. Tell them that this is what I'm here to negotiate with. And strike a good deal because, again, it's all based on fear. But what he wants, the ultimate thing what he wants is trucks to pass through. And I want to arrange that. Victor di konsa, li konprann ke ou menm ou vle wout la ouvè. Pou moun ka Wi, non, wout la kòmsi ou ka lè ke pran wout la lè w al Fonparizyen. Wout la pa gen anyen ladan l. E moun Fonparizyen ki pa vle machin desann. Yeah. He made the big point. He said it's the people of Fort Parisien that don't want. I know, I know. Li di li konn sa. Li di That's konn sa. That's why I'm negotiating with them. Se sa k fè li menm l ap negosye avè yo sou sa. Ah, yeah. Paske li vle wout la devlope. Nobody trusts him. That's why I came here. Li di pèp sa.